Bon m pat konn aktivite a kòman m ta pral fè fè videyo. Se pa moun kap tag mwen. Bon premye jou a ou tande premye jou chèflin live la m pat konnen premye jou a gon moun ki ki fon kòmantè anba videyo m li di Dadou ka al sipòte chèflin silvouplè m di ki sipòte kòman li di li live lap reprezante Ayiti lèm klike m al dèyè non an chèflin ou konprann mwen. M al dèyè chèf li, mwen wè li abòne ansanm avè m. M pa t konnen l non, li abòne avè m, mwen pa t konnen l. Li abòne avè m, mwen pa t konnen l. Mwen abòne avè l bak, lè m moute sou live la, mwen wè li kanpe, l ap fè manje. Mwen fè yon kòmantè, m di ki aktivite aktivite sa ye silvouplè? M son moun ki renmen pale avèk prèv, m pral montre nou. M di ki aktivite aktivite sa ye silvouplè pou m ka konn kisa pou m fè. Yo mute mwen nan live la. Ki prezan, ki vin sipòte chèf la. Anpil konpatriyòt ki vin la pandan dènye jou sa, ki vin bay love la. Kote screenshot la? N ap fè w viv dènye jou evènman an, kòman sa ap dewoule. Anpil moun avèk drapo, anpil ayisyen avèk drapo yo la. M te fon screenshot wi Jesus. Vin sipòte chèf la. Wè li, mwen di konsa, ki aktivite nap wè li, ki aktivite aktivite sa ye silvouplè, konsa m fè kòmantè a wi, ki premye jou lin live la, chèf lin live la, m di ki aktivite aktivite sa ye silvouplè pou m ka patisipe. Gade anlè sa nap wè sal make. Wè lè yo bloke w, lè yo mute ou nan yon live, men ni chak wap eseye fè yon kòmantè, men, men sa yo di.